Òganize pou chanje. Chanje pou emèje. Òganize pou chanje. Chanje pou emèje. Òganize pou chanje. Chanje pou emèje. Faisons la politique au féminin. Pwoblèm sekirite peyi a se le pi gran kansè a eradike pou ke peyi a viv. Men nou gen pwoblèm. Nou menm nan Emèjans nou gen pwoblèm. Nou peye taks. Ayisyen peye taks. Nou asepte de dirijan k ap touche kantite yo vle nan Leta. Pa nou peye yo non. K ap touche kantite yo vle nan Leta. Yo mande sou non nou. Yo ba yo kantite lajan. Yo foure men yo nan kès Leta. Yo pran lè yo vle. Sou non nou. Swadizan y ap dirije nou. Yo dwe nou, yo gen devwa pou yo ba nou sekirite. E lè n ap gade sistèm sekirite peyi a, se kòmsi l pa t gen moun. Prezidan yo, yo gen yon wòl, yo pi gran responsab. Yo gen yon wòl, yo se yo k chèf, kòmandan an chèf de lame. E se yo menm k ap dirije peyi a. Se yo k chwazi chèf polis. Se yo k chwazi chèf lame. Se yo k chwazi sekretè deta a la sekirite piblik. Se yo ki chwazi premye minis, minis jistis ki vin chèf di CSPN. Ke n ap peye, nou bay manda pou ba nou sekirite. E lè n ap gade rezilta a, yo echwe totalman. Se yon echèk kwizan. Se yon echèk total. Depi yo moute la a, yo menm antre yo, yo divize. Pwogresyon nèg a zam yo nan tout kwen atravè repiblik la. Pa gen okenn pwogram, pa gen okenn plan, pa gen okenn angajman pou afwonte nèg a zam yo. Depi m te wè prezidan yo kite palè nasyonal pou bandi, y al kache nan yon ti kwen nan Vila Dakèy. Depi m te wè premye minis lan kite biwo l kote l ye a l al kache nan Dèlma 60, yon kote yo te ba li pou l dòmi. Depi m te wè lapolis abandone yon bann komisarya, nou te di nou livre, nou livre a la mèsi dèzot. E nou gen yon kominote entènasyonal ki swadizan dèzami, nou kreye dè enstitisyon entènasyonal avèk yo, tankou loni, l'OEA, caricom et autres, nou pa mande yo lòt bagay, nou pa mande yo vin okipe nou. Men se yon dèzòganizasyon de solidarite, lè nou nan pwoblèm ensekirite kwonik, pou yo ba nou kout men. Yo vini avèk yon fòs miltinasyonal la. Mwen wè se de moun ki vin danse, se moun ki vin manje diri, se moun ki vin bwè dlo Ayiti, e se moun k ap chèche byennèt, e y ap peye yo sou do Ayiti. Lajan y ap peye yo sou do Ayiti a, se pa kado. Y ap jwenn yon fòm pou yo fè n remèt yo. E lè n ap remèt yo, se taks dè Ayisyen k ap remèt yo. Yo pa fè anyen pou nou. Sa a, li mete nou nan yon sitiyasyon de non-retour et d'insulte généralisée. E nan kontèks sa a, jodi a nou pa ka pase tou pou nou pa di yon mo. Yon atansyon espesyal pou timoun yo ak granmoun yo ki nan kan yo, ki pa jwenn swen sante, ki pa jwenn manje, ki pa jwenn dlo menm pou yo benyen. Yon mo pou yon seri de moun nan ki te pati kite peyi a, paske yo t ap destabilize mobilizasyon yo, fè moun yo kwè Lèzetazini se paradi. On mo pou yo, yo pral depòte pa pil e pa pakèt. Bandi pran kay yo, yo te vann sa yo te genyen, pa gen yon Leta ki pou resevwa yo. Fò n di yon mo pou yo. E yon refleksyon pwofond de pa la demisyon total de moun k ap dirije nou yo, nou tande yo pral fè referandòm, yon referandòm bouyi vide, pou yo chanje konstitisyon an, pou yo libere sousòl peyi a, bay zanmi yo patwon yo dan lentènasyonal. Mwen tande moun ki demisyone ki pa ka ba nou sekirite yo wi. Moun ki enkapab pran responsablite moun ki nan kan yo wi. Moun ki pè afwonte nèg a zam yo wi. Yo di m yo pral fè yon eleksyon bouyi vide pou yo ba nou yon prezidan avèk tout bandi yo, tout nèg a zam yo, epi aprè 3 mwa m tande bandi sa asasine kòm Jovenel Moïse. A kòmsi jenès peyi a, si pèp ayisyen an, li pral kwaze 2 bra l pou l fouye yon lòt twou pou l antre pou nan 2030, 2029, 2031 pou l pi mal jan l ap viv la ankò. N ap asepte l? Nou dakò l? N ap tolere l? N ap dakò l? N ap tolere l? Nou menm Emèjans Patriyotik, nou p ap dakò. Nou p ap dakò. Nou p ap dakò. Jèn inivèsitè yo, koule bèl Masena a, se ou k t ap nan plas li wi. Ou pa konn kilè w ap nan plas li. Ou pa ka kwaze de bra w pou w ap peye taks ou, pou w asepte moun k ap dirije w yo. Emèjans di non! Non! Nou pa ka kontinye. Moun k ap dòmi nan kan yo, nou pa ka kontinye konsa. Moun ki nan pwovens yo ki bouke, nou pa ka kontinye konsa. Nou pa ka asepte sa. Si yo mete w premye minis, se pou w fè devwa w. Si yo mete w prezidan de la repiblik y ap peye w, se pou w fè devwa w. Si yo mete w chèf de la polis, se pou w fè devwa w. Si yo mete w minis, se pou w fè devwa w. Si w delege depatmantal, se pou w fè devwa w. Si w se majistra, se pou w fè devwa w. Si w santi ou pa ka fè devwa w, ou pa gen lòt bagay pou fè. Se di mèsi bokou. Remèt mayèt la a moun ki kapab. E nou menm nan Emèjans, n ap asime responsablite nou pou nou ba li yon dèle, pou nou di yo, pou nou raple yo misyon yo. Misyon prezidan yo, se jere peyi a, se gouvène peyi a, e gouvène diplomasi peyi a bay pèp la sekirite. Retire nou nan kriz nou ye a pou mete nou a la nòmalite konstitisyonèl e fè eleksyon anndan peyi a pou peyi a jere. M ap raple chèf lapolis la, depi w te chwazi chèf polisye yo, se pou te ka gen yon bon kòmandan ak mwayen w posede pou afwonte moun k ap bay pèp la tèt chaje. Premye minis lan, yo te chwazi w pou jere gouvèneman an. Men mwen pa gen diferans ant gouvènman Conille lan e gouvènman. M pa wè diferans ant gouvènman Conille lan avèk gouvènman Fils-Aimé a. Men mwen twonpe, m konnen Fils-Aimé se te yon nèg serye, se te yon nèg konsyan, se te yon nèg ki te mache tout peyi a ap di fòk sa chanje. Men jodi a m pa konprann. M vrèman pa konprann. M ap raple Fils-Aimé, raple l misyon l. Misyon li, se jere yon gouvèneman, kòm chèf di CSPN, se mete de plan ak aksyon pou konbat ensekirite nan peyi a, konbat mizè, konbat chomaj e fè moun yo mete deyò yo retounen lakay yo. Se misyon sa a ou genyen. E m ap raple, e m ap raple moun k ap dirije peyi a. Se pa pèp, yo pa gen dwa plenyen menm jan pèp la ap plenyen. M ap raple yo, yo pa gen dwa plenyen jan pèp la ap plenyen. M ap raple yo, yo pa gen dwa kouri anfas nèg a zam. Se pou yo afwonte yo, yo menm pou nou bat pase. Yon chèf rete yon chèf. Yon kòmandan an chèf rete yon kòmandan an chèf. Si nou pa kapab, se nou konn sa pou nou fè a. Si nou pa kapab, n a chwazi fè sa pou nou fè. Men nou menm nan Emèjans Patriyotik, nou la, nou p ap abandone. Menm si yo ta ban nou manje, manje a p ap fè nou abandone. Emèjans pa pran responsablite!